bagay pa pou mwen la, man. Men, depi maten la, m pa pran anyen, men. M tèlman grangou la, men. Serye, men, ou pa travay, men? M grangou anpil la, men. Se vre? Wi. Epi m pa ka fè anyen pou ou menm non, men. Gade sa w ka fè pou patnè w, men. Yo, shit, men. Ou pa gen nèg ou ki gen plan menm, men? Monchè, m gon patnè m ki ka mennen m kote k gon plan wi, men. Serye, men? Wi. Enben, men, sa pou fè la, e jwenn pou ta gade si w jwenn misye, men. Enben, ann tou ale pou m tou mennen w kot patnè k ap montre m kote k gen plan nan, ann ale. Enben, pa gen pwoblèm, men se si. Yo, Zo, sa k pase menm? Sa gen menm? Pa wè non, mesye. Monchè, yon kote w ap pran m al avè m kounya la wi. E pou jwenn? On plan, kot patnè w t ap pale m di ki gen plan nan, m bezwen plan yon bagay la, misye pral plan yon bagay pou l ka delivre m nan soufrans la, ann mennen m kot misye kounya. Se lonè? Wi. Ann ale. Enben ann ale non menn. Aprè sa sa k gen menn, apa m pa wè w menn. Poze frè, sa regle frè. W ap fè bon bagay. Ah, plat la menn. E sa bon menn. Zanmi m misye, depi avan yè la m pa fonksyone, e kot misye m vin la m wè sa l ka fè mwen la papa. Ah ok ok. Pa gen pwoblèm non menn. Yeah. Yo, se misye ki gen plan nan menn. Misye gen plan nan. Serye menn. Misye epi l ap vini tout bagay pou nou nèt. Yo, m p ap ba w manti menn. Se yon bagay m gen pou m bay kenbe la wi menn. E vre sa l ye la? Monchè, m p ap ba w manti menn. Se yon fo dan m gen m bay kenbe la wi menn. Oh God! God damn! God damn! Men, Jeff, pa janm fè bagay konsa, fò tande menn. Misye pa di w sa l t ap vin met nan plan nan menm. Pa di m sa non. Kòman yo janm mete fo dan nan plan menm? Pandan m kòmanse avè nèg yo nan wout la, yo di m sa, se misye m pa konn tou, epi m di yon bon patnè pa mwen gen menn epi m mennen nèg yo lakay mwen. Mesye, ou wè pou la pwochèn, Apre sa, pa janm fè m pa misye kenbe ankò menn, di m non menn. Yo. Si nou gon lòt bagay, mesye, gen kòb wi nou wè. Paske pa gen yon ka bay misye kenbe ankò. Yo, paske m pa bon la menm non, menn, m tèlman grangou menm. Paske se ou k ka sove m, paske bon, m pa t bezwen konn nèg sa yo. Konnen wè kote m vini menn. Nou ban m bon bagay. Yo, an palan de sa menn. Men vye sandal sa pa gen youn ka kenbe la. An palan de sa menn, m gon bon grenn lapopo la, èske ou p ap kenbe l?